granmoun, nou konnen jan papa nou ap pase mizè pou nou kite nou nan lekòl, epi nou pa fè anyen ki mal. A manman, nou pa fè anyen ki mal. Bon, ni ou tou, fò w pa fè papa m fache. Non cheri, m p ap fè papa w fache. Oh, timoun. Papa. Cheri. Kòman n pase nwit lan? Trè byen. Chouchou. Cheri, kòman w ye? Pa pi mal non, cheri. Kòman w ye? Ah, m anfòm. Oh, Ka! Pitit mwen. Kòman w ye, pitit mwen? Ou anfòm, chita. Cheri, m pa tèlman rete non, paske sa vle di, kòman timoun yo pase nwit lan la? Nou wè tout yo anfòm? Cheri, sèlman 100 goud mwen genyen, w ap fè yon bagay avè l kite pou yo, m ap vini, ok cheri? Ok cheri. Ok doudou. Pita cheri. Yeah cheri. Lanvi sa a chè, depi maten mesye a soti men e grenn 100 goud li pote ban mwen pou m fè manje pou timoun. Sa m pral fè a 100 goud la? Timoun, m ap ban nou li, n a degaje nou, n a achte yon bagay, n a fè. Mwen menm, m pa pral nan dife non. Ou pa pral nan dife? Ebyen, kòm e Kanis pi piti, m pral achte yon manje pou m ba li. Men. Men m nan chanm mwen, manman. Ok, cheri. Wi, alo, cheri. Kote w ye la? Mesye, mari m pa la, non. Degaje w, m ap tann ou. Oh, m gen lontan m pa wè w, cheri, mari m pa la. Degaje w, m ap tann ou kounye la, tande. Dakò, cheri. Wi. Se mwen menm cheri. Ou mèt antre cheri, ouvri baryè a. Oh cheri. Oh cheri, kòman w ye? Kòman w ye la cheri? M pa wè w. Ah ou konnen cheri. Depi tan m dat m pa janm wè w cheri, ou pa janm. Cheri, soti a m di w m gen pou fè ale m te fè yo. Sa fè w pa wè m cheri. Ou konnen cheri m ap jere koz ou. Ah wi cheri, m konn sa. Sa fè m renmen w. Ah ou konnen cheri. Cheri, ou konnen jan nou fò timoun mwen non cheri. Cheri, pa fè sa. Se nou mande mwen vin bèl mesye. W ap mande. Cheri, ti tan sa m fè m pa wè w la ou gentan bèl konsa? Wi. Chaje. Cheri. Ou konnen, bon, e ou k fè m fre konsa wi. Ah, ou konnen cheri. Ou konnen mari w ap jere koz ou. Pa fè sa cheri. Li menm mari w sa pa konn goumen non. Ah, pa fè sa cheri. Ou konnen mari w ap kite w konsa. Ki kaka sa? An nou pa kalme ti oh oh. Sa fè l nan kamera men? Sa fè l nan kamera men? Men men. Shit man! Depi avan yè grenn kou sa bay pwoblèm la men fòk mwen kloure l, flè ap pede tonbe.